Bon lè m rive, se sou fyèl gadyenn mwen pase. Wou! Wi. Kote l pral la? Vire. Fout. Wè. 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 Kote gadyenn nan? Gadyenn! Wè. Wè. Mwen tande kote w sòti avèk mwen kay sa mwen. Kote w te ye? Kote w te ye? Depi m ap tann ou la pa mwen tonton e kounye a w ap vin bat mwen la tonton. Se pa de redi m redi avèk. E se mwen m pa janm ka dakò avè w. Oh! Rasta? Kanpe nan wout, kanpe nan wout. Oh, kòman sa? Kote lajan an depi avè m ap tann nan men w, m pa janm ka twouve kòb sa pa gen. M pa ka met moun travay nan lari, m pa ka touche man. Bon m di w bagay. Kòm e patnè m, mwen oblije m ka ri. M pa patnè w nan ka sa. M oblije griyen dan m ba w. Nan ka sa m pa patnè w. Men, kot travay la? Bak te ka ba w kòb deja? Ebyen moso kòb la, m pa di w m te tire sou misye, misye disparèt. Anben, men m pa janm pran se pa okenn esè, okenn nouvèl, m pa di men rera ou tire, m pa di men sa w fè. Men ki randevou m ka pran? Mwen di w, pou m tire dèyè misye, fòk m moute yon grenn katouch pou li. E chak jou w gon randevou avè m pou pote yon rès kòb, vini w pa janm pote l. Sa vle di se kòb nan pòch mwen m pral pran m fè travay sa pou ou baz. Sa vle di, la, m te ka di konsa ke, e. Kou pou kou bon geri nan sa. Sa vle di m gen plis, m gen plis nan men w ke m gen mwens pou m ba w. Brother, ou konnen aksyon sa pa fèt a yon sèl moun. Aksyon touye moun pa janm fèt a yon sèl moun. Ti bagay ou te ban m nan m pataje l a Marco, li tire sou misye, nou wè eprèv, li disparèt. E m di w pou m fè lòt aksyon an fòk mwen gen rès kòb la pou m moute yon katouch pou li. I endoze, kisa w vle? Epi tonton, antre nou, men m ap tann ou la wi. M ka deplase, ou wè e tonbe m tonbe. M fout ka deplase. Epi tonton, depi dat m ap tann ou la, ou pa janm vini, ou pa janm vini. M ap tann ou la, ou pa janm vini. M voye w, m voye w. M voye w, e pa jis anyen m sot vin avèk bagay la wi. Epi tonton, depi dat m ap tann ou la, ou pa janm vini, ou pa janm vini tonton. Epi ou sot nan lari a, se mask la, se la. Anvoye, anvoye yo manke touye w nan lari a. Ou fout frite twòp. Ou frite twòp. Bèk ou m ap kase. M pa vle voye man nan lari a, m tande avan el te kontre avèk yon frè Jan. M pa vle voye l, m pa wè kote w ye. Epi ou kite Emma lakay la, depi dat mwen m ap tann ou la, ou pa t ka leve Emma vin dèyè w, e mwen menm ou vin chita la. Se pa ou gason fout, ou fout, fout yon pòt. E li vin chita lakay la, li apre tann. Mwen antre mwen men. Depi moun nan gentan pèdi nwit dè moun nan, li tire sou li, li sove, pa gen lechwa bòdò. Si w bezwen travay la kòman fin fèt, w ap bay rès kòb ou pou travay la fin fèt. Ou di ke ou te tire, men m pa di w te tire. Ebyen, ou pa viv, ou pa viv, ou pa viv okenn aksyon nan mond lan, ou pa janm tande yon moun ap di w yo te fè yon ostak de kòt m pa janm tande okenn moun. Sa w konnen Emma? Wi. Pandan m al fè yon ti flannen lòt bò a, dèyè lòt bò a la. Ok baba. M rankontre ak yon bèl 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 ti nègès. Sa li bèl timoun nan peyi a papa. Nye grenye m. Ti fanm sa m te wè Emma. Wi. Lè Bondye t ap fè l monchè o Bondye pa t nan dòmi. Gen dwa sa yon zanj papa. Oh yon zanj sou latè. Bondye avèk kreyon l te fè l. Tout fot li fè. Li efase l avèk gòm nan. Sa pa ak lank plim. Gen de moun se ak lank plim yo fè. Ebyen papa, ou gentan renmen l? Oh! Kounya la, e pandan m ap pale avè l, epi li di m konsa, li konnen w, oh m te mete l deyò. Se li m te met deyò la? Wi papa, e pa zanmi, yon sèl ti zanmi m genyen wi, Carolina, genlè e li menm wi. Woo! Se li m te met deyò a? Wi papa, yon timoun trè janti li ye, ou te mal manove. Rete, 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 rete. Oh, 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 oh. Kisa w ap fè pou m rayi l la? Ebyen kòm ou te ba l malonèt, li te di m li pa p vin lakay mwen ankò, m pa konnen. Sèlman nan telefòn m ta pale avè l pou ou papa. Oh, fè m rayi l non, fè m rayi l non. M t ap byen kontan sa, paske zanmi m li ye kounya la l t ap vin plis zanmi m, li t ap vin. Kounya la li t ap vin avè w epi li t ap yon pakèt bagay pou mwen papa. Kounya li t ap bèlmè w kounya la li t ap byen bon wi. Wi bèlmè m li t ap ye. Oh wi. Di sa mwen di misye. Ebyen ok m ap di sa papa men m pa konnen kòm e granmoun ou ye si li ap bagay ou konnen moun nan e jèn timoun li ye li gen mennaj m pa konnen. Bon m gen kòb m gen kòb nan zafè lanmou pa gen granmoun avèk timoun non. Ebyen ok m ap di sa. Papa tout pandan w ap di sa m gon pawòl pou m di w tou. Sa w gen pou di m? E pa konsi pou di ke w ap ban m kòb mwen. Pou m ba ou e ba l ki achte yo. Mwen tire sou li, nèg la ap sove. Sa e pwoblèm pa w, sa monchè, sa pa. Jèd la, sa e pwoblèm pa w, w ap ban m kòb mwen. W ap ban m kòb la ou p ap ban mwen l? Oh. Bon, kòb mwen deyò nan men w rasta, ban m li paske mwen wè. Oh. Èske w p ap ban m kòb mwen oubyen w ap ban m kòb la? Pou travay la paske m fè anpil nwit deyò pou kòdyann, mwen tire sou li, m poko ka touche rès kòb mwen. Èske w ap ban m rès kòb mwen landjèz ou p ap ban mwen l? Monchè, kòm rès kòb e frè m, m ap ba w, m ap ba w. Men di m ki jou w ap ban m kòb la? Monchè, m pa ka ba w. Men ki dat? Paske m bezwen kòb la bòdè. Monchè, ou konnen menm prezidan nou ye. Men prezidan, sa e pwoblèm prezidan. Prezidan pa konn met moun travay pou yo pa peye aletranje. Kòm m gen nimewo telefòn ou, n ap deklannche dosye a. M pa nan fè telefòn avè w ankò bòdè, ou ban m twòp manti. Di m ki jou w ap ban m kòb mwen epi. On pawòl papa. Epi m ap di w li. Men e pa premye. Di m sa w gen pou di m, lè w gen bezwen kòb, m ba w kòb. Ou gen bezwen pou achte yon bagay, m ba w kòb, m ba w kòb. Tout sa w gen bezwen, m ba w. Se kon lè pawòl, se pwoblèm kòb. M ap ba w li, m ap ba w kòb. Pale non. Oh, papa. Ebyen papa anvan m ap di w pawòl la m gon ti koka la m te fè pou w ap bwè. Ban mwen, ban m bware, ban m bware. Ebyen ok papa. Degaje w, degaje w, degaje w. Wi non. M ap dòmi bonè aswè a wi. Paske w ap koute ap zanj lan papa. E pa si sa toujou, m pa gen m pa fè rèv pou li. Men li wi papa. Ok. Ay. M konnen bagay sa yo bon pou fatig tou papa. E sa Ayiti k bon pou fatig. Sa isi yo pa bon pou anyen menm. Si w bezwen dòmi twonpe w mèt bwè sa yo. Ay dlo sikre yo ye. Ebyen oblije w bwè. Papa, m di w pou koupe bab yo. Papa. Tonton Nwèl te koupe bab li. Bon bagay sa yo fin blanch nèt m di w pou koupe yo sou ti dam nan, si w ap pale a ti dam nan fò w ka bay, fò w ka koupe bab la pou byen fre, pou mete w jènjan, pou koz a fi a. Ou konnen ti fi a yon limena li ye. Non, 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 non. Lè w rive nan laj granmoun, e lè w jenn ou nan fè bab, lè w rive nan laj granmoun ou rete tankou tonton Nwèl. Moyiz pa t fè bab, Abraram pa t fè bab. Lè m ap gade imaj yo nan liv ba yo, e kòman relijyon sa rele ankò, Temwen Jewova. Lè m ap gade nan imaj yo, m wè Abraram pa t fè bab li. Moyiz pa t fè bab li. Si w ta fè yo, mwen yo t ap plis meyè. Yè pa t fè bab li. Jezi pa t fè bab li. Mwen menm menm m pa ka fè bab. Bon, dat lè m kwè m ap jwenn li. M pa ka, m pa ka. Sa se nan ou l ye. M pa konnen. Enben, 31 desanm se li. Kòman? 1 desanm se li. Bon, genlè pou nou, se ou k pral mouri kounye n ap sove. Desanm pou m tann. Monchè, pa gen, ban m bagay sa. Fen ane a. Ban m bagay, pa gen moun k ap jwe pou sa. Ou konn, e mezanmi, gade yon dènye grenn bagay m ap di. Pa gen moun k ap jwe. Pou rès kòb la, kòdjè n ap sove ou menm w ap pase nan plas la. Kòman, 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 kòman? Desanm ou di m la wi. Mwen kòman kòdjè sa menm Nan ki mwa n ye la? An out nou ye. Ebyen out pou m tann desanm, yon travay pou pran 1 an. 1 an. Konbyen mwa k manke la? Zanmi pa m, m pa nan pawòl anpil avè w. Si w wè sa, jodi samdi, samdi si ou pa ban m kòb mwen, kòdjè n ap pase nan plas ou. Ban m bagay sa. Nou te patnè, men si nou pa patnè ankò. E ou menm e pa kòdjè. Ou menm, men lajan la pa patnè. Ebyen, se travay, m ap travay, travay pa gen griyen dan bòdè. Si m ap travay, fò m met rad sou mwen, fò m lave rad sou mwen, bòdè. Fò m met yon dezodoran. Men ok, m ap deganje w, sa pa gen n ap jere w. M p ap pran lanmè avè w, epi samdi si Dye vle, kòb mwen m ap tann nan men w. Ok, m pa gen w avè w samdi, mèt la. M gen avè w pou desanm si Dye vle. E lè a m pa gen kòb la ap se boul. Desanm, mwa desanm ap lave w, kisa w te bezwen? Monchè, e nou lòt. Ou pa ka tann desanm, ou pa ka tann desanm. W ap pran plas misye a. E pa sa. Mwa desanm w ap pran kou l vle. Men ou pa bezwen fanm nan? M bezwen fanm nan. Ebyen si w di m ap pran kou m vle, mwen menm m konnen m prè m ka pran kou m vle. E pa t ban pa t ban monchè. N ap jere sa, n ap jere sa nou di. Konprann? Mwen ban mesye. M ap jere. M pa nan, m pa nan, m pa nan pran la, m pa nan pran la. Kòb mwen pou ban m kòb mwen bòdè epi dja. Ok, fen mwa n ap pale, fen mwa n ap pale. Dja m pa nan toka. Ok, pa ban, pa ban, pa ban. M te gon sigarèt pou bay. Bon, tout patnè m moute, la, la, moun ya. Non men ok. Sa pale. Rasta move wi. Rasta ni, rasta ni, manke La, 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 nèg dwe nèg. La, nèg pa konn zanmi, la, nèg pa konn patnè. Si m ta ka granmoun nan se grann sa ou t ap pito, men si li te fouche nan tèt mwen, oubyen li te foure yon vaz nan tèt mwen, m pa ta gen pwoblèm. Bon, men grann te fè m yon kout, oubyen li te foure yon vaz nan tèt mwen, aprè m te ka jwenn rekonpans lan. Kounye a men nèg la vin pran kòb mwen nan mitan lari, tout moun ap pale, moun ap gade m, ou konprann. Pito m te di m, pito m ta genlè pito m te pran misye a. Ou konprann? Men m te met pawòl li te gen, m te gen ide pou m te touye, pou m te touye kòd li. Donk la, men mwen, sa di konsa ke, genlè mwen ka pran kòd li nan. Antouka, kou pou kou, bon, sa la pran kou l vle a, m pa konn anyen. Wi, m ap pale w, papa. Men m pa. Je t'écoute. Sa m pral di w la, m pa kwè se yon bagay ki pral. Non, ce n'est pas déranger moi. Li p ap deranje w. Oh! Se pitit mwen k ap pale avè l. Les paroles ne dérangent pas moi. Paske m pa ka, si m lan kay, malgre ou p ap viv menm kote avè m, men e lan kay la ou toujou ban m vizit malgre ou Oh, ki m p ap viv menm kote avè w la? Bon, e nan menm kay m ye avè w, m p ap viv menm kote avè w. Men ou pa lan menm chanm avè m, papa, men chanm ou lan gen bagay sa yo. Granmoun ki vin frape pòt la la, ou kwè isit a gen dyab? Non. E pa sa, papa. Oh, m panse se dyab ki pou ta vin la. Pa Dye. Se dyab ki pou ta vin la pou ta di w pou kont ou an. Non. E pa sa m pral di. Pale non, mèt pale. J ap tann ou. Bon, m pa wè kòman m te ka kòmanse bagay sa pou m te ka di w li la non. Gen moun ki mouri an Ayiti? Non, e pa moun ki mouri, papa. E pa moun. Ou malad? M oblije, m pa ka kache w, papa. M konnen sa m pral di w la. Ou gen dwa kontan, ou gen dwa pa kontan. Men m konnen papa m ou ye, fò m ka mete w alèz. Wè sa m di w la? Wè sa m, fò m ka mete w alèz, ou menm tou, fò w ka mete m alèz tou, paske pitit ou m ye. Vwala, m mete w alèz, m mete w alèz. Tout sa w bezwen, m achte l ba ou, m mete w alèz. Sa m ta di w la, se yon. Pale, oh, pale non. Wi, m ap di w li. Pale, pale, pale. Wi, papa. On ti jenòm m gen k ap pale avè m, wi, papa. Papa. Repete sa w di ankò, m pa tande. Je n'entends pas. On ti jenòm mwen gen k ap pale avè m, papa. Piga w al di m se frè Jan avan yè ou te jwenn devan baryè la ki te vin la. Frè Jan te pran pòz li vin wè m nan la. Pou di m se frè Jan ki ap pale avè w la non. Non, e pa frè Jan non, papa. Se yon lòt ti jenòm ki rele Reji. Non!